Alo, bonjou tout moun, bonswa, sa depan kote n ap koute m nan. Mwen se Estania Roxeus, jodi a m vin fè premye videyo m pou m moutre nou esperyans mwen nan aprann koud pou kont mwen. M eksplike nou kòman m te kòmanse fè rad sa. M kòmanse fè rad sa, men m gen yon ti pwoblèm, m pa konn pran mezi. M pa konn pran mezi paske m pa t al nan kouti, m pa aprann koud, men m te deside m pou m aprann fè rad pou m wè, pou m fè esperyans mwen travay, pou m wè kòman sa prale. Bon, e jan m te di nou an, sa se premye rad ke m fè. M te fè rad la pou mwen, rad la li pa ka antre sou mwen, lè m vin antre l sou mwen, li twò piti, m pa t gen anpil twal, li pa ka fèmen m. Men m kenbe rad la la pou m genyen l kòm souvni, pou m, apre lè m fin fè lòt yo, m wè kote m kòmanse amelyore ladan yo, m wè m kòmanse miyò nan lòt rad m vin fè yo, epi esperyans la kòmanse devlope, m wè ke nanpwen anyen ki enposib pou yon moun. On moun menm ke w pa al aprann yon metye, ou ka fè tèt ou travay, si w poze konsyans ou, ou ka fè tèt ou travay epi w ap wè kòman w ap vin devni moun ke w ta renmen ye a. Paske sa k te pouse m pou m al aprann koud, pou m fè esperyans sa, se paske m di, premye moun ki te aprann koud la, li pa t gon moun ki te moutre l koud. Kòman l fè te koud? Premye moun ki te envante tout sa ki genyen, tout sa y ap fè yo, se pa t yon moun ki te moutre l. Se li ki te fè tèt li, pwòp esperyans pa l travay, epi konsa l kòmanse l fè youn li pa bon, l fè de l pa bon, l fè twa, epi siksesivman li kontinye, epi l kòmanse jwenn amelyorasyon, l kòmanse konnen kote erè a ye, kisa pou l korije, kilè pou l korije, si pou l mete plis, si pou l mete mwens, se konsa tout moun kòmanse nan yon bagay ke w pa konnen. Mwen m te deside m nan peryòd kowona, pou m te jwenn yon bagay pou m te fè, epi se sa m te gen nan tèt mwen. Mwen di bon m pral eseye, epi tou m ale nan yon magazen kote yo vann twal, kote yo vann twal an gwo e an detay, epi retay twal yo kite yo, retay twal yo kite yo, mwen m achte yo, epi m wè kisa pou m fè avèk yo. Gen pafwa m achte twal yo, m konbine yo, m marye yo ansanm, epi m vin fè bèl, bèl ti rad. Apre m ap gen pou m pote yon lòt videyo pou nou, plis videyo pou nou. M ap gen pou m pote plis videyo pou nou, pou m moutre nou kote, kòman m pwogrese. Kòman m pwogrese. Men, rad sa m ap moutre nou la, twal la se yon bon twal, twal la se yon twal kòmsi pou moun k ap fè kostim, k ap fè vès. Epi, mwen menm menm menm, se pa t sa, m pa konn fè kostim, m te deside m pou m te fè yon wòb avè l. Men, wòb la pa soti byen jan m te vle a, li pa soti byen jan m te vle l la, men sa pa vle di ke li soti nètman endiferan oubyen li pa bon pou yon moun ki pa konn koud ditou. M kwè ke m fè yon premye pwen, men m pedale, m pa t konn pedale yon machin, men la, kounye a m konnen tout bagay nan machin nan. M gen pou m vin avèk lòt videyo pou m moutre nou ki kòman m evolye nan, kòman m evolye nan kouti ke m ap aprann pou kont mwen an. Tankou ti desen sa yo nou wè m mete a, ti desen mov sa yo nou wè m mete ti riban. M pa t konn kòman pou m te fè l, m pase kouti a nan mitan, men kouti a pa t dwat, paske se pa t yon pwofesyonèl ki t ap fè l. Men kounye la, si se kounye a, m t ap pase de kouti, m t ap pase de kouti, youn agoch, youn adwat, sou de sou kote yo, epi l t ap soti mye, oubyen m t ap koupe twal la, epi m antre l nan mitan, epi nanpwen moun ki t ap wè kote ke mwen kole l la. Kounye a m vin gen plis esperyans, mwen fè li konsa, gen yon ti kote la ke pens la soti pi wo ke lòt la, gen yon pens ki pi antre ke lòt, men se esperyans m t ap fè. M pa kwè ke sa li se yon defo pou mwen, kounye a m konnen kòman pou m fè l. Epi la tou, gen yon ti kote, lè w ti jan fè yon ti zigzag la, paske. m pa t ka kontwole machin nan byen, gen de lè m met pye m sou pedal la, li ale twò fò, kounye a m vin pa ka kontwole liy nan, e konsa l vini. N ap gade pou nou wè nan kou a la, nan kou a la m oblije fè zigzag pou m bay pa manti a, e m pa t konnen, lè fini tou, poutan m te gen anvi pou m te mete zip la, m te kòman l te ye, m te jwenn yon zip nwa, m oblije mete zip nwa ladan l, men nòmalman se yon zip gri li merite, men mwen menm se esperyans mwen m t ap fè travay, e m te bezwen wè rezilta a tou, epi tou mwen fè mete zip nwa ladan l, epi pou riban ke senti a m mete ladan l nan, se esperyans mwen m fè travay tou. Mwen fè, mwen di, a, si m mete yon senti sa nou wè a, ladan nan, nan kote kouti a ye, nan senti tankou kòsaj la avèk jip la, li vin yon ti kalke li pa, li pa t, yo pa t legal, yo pa t legal, kounye la m di, a, ok, m pral fè yon senti pou m met ladan. Senti nou wè la, l gen yon materyèl anndan ni, ki blanch, ki epè, epi tou ki pou ba l fòm, epi m di, ban m pran ni, mwen koud yon ti mòso twal, mwen koud yon ti mòso twal gri, aprè m vire li, epi tou m mete lòt materyèl blan anndan ni, mete lòt materyèl blan anndan ni, ki pou ba l fòm, epi m fè bouke sa ladan ni tou, mwen mete li tankou pou ba li plis vi toujou, men m wè ke m pa t bezwen mete l non, men ou konnen. Se esperyans m ap fè travay, m eseye tout bagay. M eseye tout bagay pou m fè. Bon, kòm mwen te moutre nou deja kòman sa te ye avèk, kòman sa te ye avèk premye rad gri a. Epi tou m pa t vle rete endiferan kòmsi pou m te fèmen avèk wonte m te di l pa t bon pou m te chita nan kwen m pa t kontinye ankò. M te deside m pou m te kontinye pou m wè kote evolisyon an jiskibò l te ka rive. Paske m pa t vle rete e pou m di a m fè sa l pa bon e paske m pa konn koud epi m chita la. M te deside m pou m te kontinye pou m wè kote kapasite m te ka rive, kòman m te ka evolye pou kont mwen, kòman lòm ka evolye pou kont li menm lè l mete tèt li an plas, lè l byen poze l, nan pran anyen ke nou pa ka fè, pa gen anyen ki enposib pou nou. Epi m te deside m pou m fè yon rad nwa pou pitit mwen. Bon, mwen fè li vre, ok, m te jwenn ti difikilte nan rad sa, nan rad nwa sa, li genyen anba li, li genyen, m p ap ka moutre nou kounye a, li genyen yon doubli anba li, li genyen krèp anba li, antou li genyen 2 jip, antou li genyen 2 jip, li genyen krèp anba li, li genyen 2 jip, 2 jip kounye la menm, mwen fè li an pli kanò senp, m kwè yo rele sa, pou moun ki konn koud yo, yo konn kisa m ap di a, sa se yon pli kanò senp, paske pli kanò ki nòmal la, li genyen 2, li gen yon ti pli anba li, epi li vin gen lòt, yon lòt pli sou li ki fè gwo pli a, men sa se yon pli kanò senp ki genyen sèlman yon sèl pli, pa gen doubli ladan ni, se yon pli kanò senp li ye. Kounye la menm, epi tou, mwen mete pens la ki rive nan manch la ladan, tout se esperyans m ap fè travay. Mwen mete pens la ki rive nan manch la ladan, nou ka wè la, gen yon fil mawon, se paske se aprann mwen t ap aprann toujou, epi tou m bay yon move kout pedal la, bagay la melanje nan men m, men sa pa fè anyen, m korije sa kounya. Nou wè manch la tou, m te deside m pou m te mete yon manch pi gran ladan, m pa t gen twal, twal la te twò piti, epi tou mwen fè l konsa, nan kou a tou se esperyans k ap fè, epi lè m fin fè li, twal la te vrèman yon bèl twal li te ye tou, epi tou m deside m kounya m mezire l sou modèl mwen pou m wè kòman l rete, kòman l t ap rete pou li, wi Bondye fè li rantre sou li, li rantre sou li, li rete l byen, epi m vin deside m mwen di, a ok kounya m pral ba li yon ti limyè plis a rad la, paske mwen mete yon ti riban, mwen mete yon ti riban ble wa ladan avèk yon ti riban dore, kounya pou m bay, men l rete modèl la vrèman byen. Bon, e kòm mwen te moutre nou dezyèm rad la ki se rad nwa, kounye la m te kontinye toujou pou m te wè jis ki bò ke m ka rive. Epi, sa se twazyèm rad la m pral moutre nou la. Twazyèm rad, twazyèm esperyans la m te fè a, m te deside m toujou pou m mete tout fòs mwen, epi pou m wè kote m ka rive, kòman yon moun ka evolye pou kont li, paske menm jan m te di nou depi nan premye kòmansman, moun ki te aprann koud premye fwa, li pa t aprann nan men pèsòn moun. Se paske nou menm lòm nou gon kapasite pou nou aprann, pou nou fè tout sa nou ta renmen fè, men sa mande ke pou nou reflechi, epi tou pou nou mete tèt nou an plas, epi nanpwen anyen k ap enposib pou nou. Ebyen m pral moutre nou kounye a twazyèm rad la ke m reyalize, ke san m pa ale nan kouti, san m pa t aprann pran mezi, san m pa t konn pedale, m pa t konn anyen ditou nan machin, kòman pou m file egwi, kòman pou m plen bobin e fil yo, kòman pou m mete, sa m pa t konnen ditou, gras avèk pitit mwen, premye pitit mwen ki ede m, ki fè m arive file egwi a, bagay tout nan machin, paske se pa sa, se pa t branch pa m li ye, se pa branch pa m, se pa pwofesyon pa m sa ye. Ebyen, kounye a m pral moutre nou twazyèm rad la, epi nou menm n ap jije m, n ap di nou kisa, n ap di m kisa nou panse. Moun ki renmen twazyèm esperyans la, w ap ban m on dwèt konsa, epi w ap abòne nan chanèl la, w ap ban m plis kouraj, epi konsa m ap genyen kè m ap kontan pou m kontinye fè esperyans mwen travay, epi pou m moutre tout moun ki panse ke lavi fini pou yo, tout bagay enposib pou yo, ke nanpwen anyen ki enposib sou tè a, nou tout nou ka aprann. Men kounye a m ap montre nou rad la. Rad sa se yon rad mwen fè ki double anndan. Mwen koupe menm kantite twal la nou wè ki genyen la pou kòsaj la, se menm li menm ki genyen anndan tou, pase m double li, epi sa nou wè ki fèt la, fòm sa nou wè ki fèt la, tankou an V a, nou wè ki fèt la devan, mwen te twouve sa bon, m te jije sa bon pou m te pran yon soutyen, pou m te pran fòm nan, epi pou m koupe l, pou m te ka jwenn sa m te gen nan tèt mwen an, epi mwen te arive jwenn ni vre. Konsa n ap wè kote ti bretèl yo rantre a la, li koud avè l pa anndan. Sa m kòmanse amelyore ladan, m kòmanse vin miyò. Nou ka wè pens yo tou, pens yo egal, mwen mezire, mwen pran yon senti de mezi, epi tou mwen mezire pou m wè ki lajè, si avèk si longè e pens la se 9 santimèt, si lajè kote m ap pran de kouti ki sou kote a pou rive kote nan, pou rive kote pou m vin pran pens la, m gade pou m wè si se 12, si se 13, si sa depan kòman rad la ye a. Kounye a m kòmanse amelyore, m kòmanse pran mezi yo pou kont mwen, epi tou m wè rezilta kòmanse byen, m satisfè de rezilta m. M satisfè de rezilta m. Epi tou, jip la tou, m te jije tou sa bon, twal sa li ale avèk koulè sa. Men se pou m di nou tou, m pa ret menm yon ti kal nan twal jip la menm, paske se te sèl ti kal twal sa m te genyen. Le sèl jip la, l ban mwen, m pa koupe anyen ladan ni, mwen pran mwen fè jip la avèk li. Epi tou, m wè li rete vrèman bèl, men mwen aprè m fè yon foto avèk li. M fè yon foto avèk li, epi tou, li rete m vrèman bèl, li bon pou mwen. Kounye a m rive nan moman m ap fè rad ki bon pou mwen, m santi m kontan. Epi lè m fin fè rad la ankò, li gon zip krèm ladan l. Mwen ka moutre nou zip la tou. M te panse te ka, ok, men zip la ki nan rad la, zip la ladan l mwen mete li, m wè byen kòm pou twazyèm esperyans mwen, mwen twouve sa vrèman, vrèman bon pou yon moun aprann. Si w pa aprann, w ap rete konsa, w ap toujou rete nan fènwa, w ap toujou rete, a m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Aprann, w ap gate ti bout twal, men w ap korije w ladan l tou. Kounye a m ap vire li la pou m moutre nou. senti a. Wi, senti sa n ap gade la, se yon senti m te genyen, tankou yon sentiwon ki te genyen, epi m di, a, m pral fè, m pral bay rad la plis valè kounya, epi m fè senti avè li, m fè sentiwon sa, m fè bouk la tou, se mwen, se travay mwen, se èv mwen. Se mwen menm ki fè senti sa mwen mete ladan ni konsa, nou ka wè modèl sa, ok, n ap modèl kreyòl la, ke fanm ayisyèn pa janm fè bak, fanm ayisyèn pa janm fè bèk atè, nou konnen sa wi, sa la m ap di mèsi dèske tou m se ayisyèn, ke m ka fè memwa m travay, epi tou m ka fè tèt mwen travay pou kont mwen, m ka bay rezilta sa yo, nou ka konpare, konparezon an nou ka fè l de premye rad gri a avèk twazyèm rad nwa a, epi men dezyèm rad nwa avèk twazyèm rad sa ki se rad krèm nan, ki an de ton, epi nou ka wè ke amelyorasyon an, si nou kontan travay ke m ap fè a, pa bliye abòne nou, epi m gen plis toujou pou m pote pou nou, pou m moutre nou kòman yon moun ka evolye nan kouti, san w pa aprann ni, san w pa al nan lekòl. Kounye la, m ap tann la, m ap tann la pou, akoz de kowona, m te anvi ale pran kou kouti, men m pa, kounye la akoz de kowona, m ap pran prekosyon, m ap tann lè kowona fon kanpe oubyen fon bese, m pa konnen ki lè, ki jou, men l gen pou l bay kanmenm, amelyore kanmenm, pou m al nan yon sant kouti, pou m al pran yon fòmasyon, kounye a pou m ka fòme m plis, pou m ka konn kòman m pran mezi byen, tout bagay. Epi lè sa, m gen anpil bagay tou, m ap vin moutre. M gen rad toujou, men n ap wè nan lòt videyo, m ap moutre nou, m ap di mèsi a tout moun k ap gade videyo sa, epi ban mwen, ankouraje m, ankouraje m tanpri, paske nou pa ka rete pou n ap di nou pa kapab, nou pa kapab. Fè tèt nou travay, pwoze sante nou, nan pran anyen ke nou pa ka fè. Tout sa k sou tè a, se sou kont nou yo ye pou nou mete lòd nan yo, pou nou kondwi yo, pou nou fè sa. Nou se nou menm ki kontwole tout bagay apre Bondye, apre Kreyatè k te kreye yo a. Ebyen, nan pran anyen nou pa ka fè, mwen m pa t konn koud men rezilta m. Mèsi a tout moun.